Gen lè m te gen yon konpè m, misye t ap ban m yon blag. E se di lè timoun piti, chak lè manman l fè manje, manman l ranje tab, li gade li wè de moso vyann pou papa. Li di li pral pran madanm tou. Mezanmi! Li te di li pral pran madanm tou paske li di chak lè li wè kon de moso vyann li wè bagay. Se leve yon moman, misye vin arive plas. E misye plase menn. Lè misye gade, li pa wè madanm nan ankò, li pa ka manje vyann. Lè li wè li pa bay kòb, li pa ka manje vyann. Vyann mwen menm se fwi sa pye yo te konn ap ban mwen an. Sa vle di se li te konn ap ban mwen kòb. Wi, men li pa t konnen sa. Se pye, se kòb li te konn ba manman m, se sa k fè ke m te konn ap, yo konn ban m pye yo. Li di chak lè manman yo fè manje, mwen menm yo ban m pye yo. Epi mwen, m gade plat pa m yo, gwo moso vyann yo, ay nan plat pa m. Kou la m vin gen madanm, men kounye a m. Li pa ka manje vyann nan. Anben, se kòb la pou li ba madanm nan, wi, pou li manje vyann nan. Monchè, m pase nan baz pita talè a la menn. Oh! Kote m konn jwenn, pa t men sa ap fè, ap bay blag menn. Wi. Oh! M pase m al kika mesye yo, m pa wè ni yonn nan nèg yo non. Oh oh! Genlè tout nèg yo se fanatik Brezil yo ye, nèg yo pa t vle pran. Bon, m pa pèsòn nèg menm mesye. Bon, nèg yo te di m konsa, Brezil ap jwe pou 31 fevriye. E m tande yon nèg k ap pale jodi a, li di m konsa, wi, jodi a se gran final ki gen. An Brezil pa la ane ankò mesye. Nèg la sa ale, li t ale non. Kè, men bagay sa banm pwoblèm. M pa konn li avè l. An ka sa m pa konn si t ale Brezil ale, si li jwe ap jwe. Men jodi a final la fèt. Se gad kote Ajantin, gad kote Messi ta pèdi Ajantin mesye. Gade Kongo. E se sa, li bat, li bat, li chanpyon. Ni Ajantin pa chanpyon. Yo, yo, sa k gen menm pa sa k gen la pa. Monchè, nèg anfòm menn. Ou pa konn sa k gen la non, pa di sa. Ah, ou pa wè. E chita non. Ou pa konnen si Messi chanpyon sou Ajantin? M ap pile kaka bèf monchè. Se gwo deklarasyon fè la. Ay, Avan n pale de Messi chanpyon sou Ajantin nan, e kot nèg yo a m pa renmen yo. Bon nèg yo ay mawon monchè bon yo tande kalite bagay sa pou ay pou Messi chanpyon sou Ajantin. Nèg yo pa t vle pou Messi te chanpyon sou Ajantin tou non nèg yo. Bon bagay m ap di w kouzen. E jodi a m tou pa t tande kote m t ap gad match la. Wi monchè. M t ap gad match la. Pandan m ap gade l, men m tande yon moun ap pale, m pa wè moun nan non. Li di konsa wi jodi a se gran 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 final la. A di yo apre jodi a la pa gen jwèt ankò men. Epi m te gade yon kote konsa di mwen yo te make Brezil pou 31 31 fevriye pou 31 fevriye a jwe. A men sa menm m te konnen e Brezil t ap jwe pou 31 fevriye a. Non mwen sa m te elimine yo make elimine nou di konsa yo ap jwe 31 fevriye non. M kanpe, m kanpe, lè m fè tan m pa janm wè mesye yo, bon. M di oh! M di mesye. Kot mesye yo ale? M di nèg yo se zen nèg yo t ap veye vre mesye, nèg yo pa t janm fanatik Ajantin. Non, nèg yo peze, yo peze, mwen janm panse si Ajantin t ap chanpyon. Oh! Mesye. Non, e sa ye wi. Gen anpil fanatik Brezil la, tèt fè mal pran yo la, men yo kouche yo kouche atè plat. Waw. Wi. Bon, e Tony Mix yo di m li te gen yon mizik ki pral soti pou Mbappé. Oh, m tande Michel gen yon mizik pou Mbappé. M pa konn kouman mizik sa pral soti, m poko tande mizik la non. Li ta pral soti mizik Mbappé pou Shabba avèk Studio Zénith. Mezanmi. Eh bon. E m tande Shabba fè yon deklarasyon, Shabba di konsa, Tony Mix, mwen t antre mizik ou a, mizik ou te gen pou Mbappé ou pral fè, ou pral fè pou mwen a Studio Zénith, mwen t antre. Ou mèt antre, poutèt sa Mbappé pa wè pyès kote, Ajantin chanpyon sou Mbappé. Ebyen m pral fè yon ti deplase la wi, genlè. Anben pa gen pwoblèm, men n ap pran w lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm non. Dakò. M kite w la. Ok. Mezanmi. Ajantin chanpyon sou Frans, tout fanatik Brezil tèt fè mal, bouch atè plat. Sa bay tèt fè mal pou fanatik yo. Fanatik Brezil yo te mèt konvèti. M pa, m pa, 2022. 2022 toujou, monchè. Monchè, m pa konnen tande, fò m tann yon bon moun vin la pou li pa al ban nou enfòmasyon. Fò nou ta jwenn yon moun pou nou ta. Mwen m jwenn sa a biza pou m voye pou m wè, pou m wè, pou m wè m ap gade ti Messi gwòsè Ajantin pou li kite Messi chanpyon. Non, monchè, vye timoun sa a, va. Pa e mwen yo ba Messi ba Ajantin. Ti Messi yon ti minè, misye, papa. Ti minè. Ah, ah. E, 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 e. Mare grenn nan grenn. Sa k cho, sa k cho. Mare grenn nan grenn. On grenn toujou ret grenn. Non, ba, wi, geto ret geto. Geto ret geto. Ba ou toujou konsa. La e final la k gen pou la. Final la. Final. Antoulèka, ki jan final la pase? Ou te gade match la jodi a? Non, m pa gade jodi a, non. Wi, jodi a m te ka konnen bagay malè. Nan mache, mache, chache manje kay moun pa bon tan. Non. Papa, m di w fò w kite kòmanse gwo nèg. Manje kay moun nan. Si w manje lakay moun, ou pa sipoze bwè dlo la. Non, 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 sa va. Monchè, Messi chanpyon sou Ajantin. Eh! Pase mwen yo ba Messi, yo ba yo. Nèg la bay grenn a grenn. Lè m di w nèg la bay grenn a grenn nan, sa gen kolòn. Parèt nèg ya vin. Nèg la bay grenn a grenn tou, papa. Sa w di la? Men nèg Ajantin nan. Ou te gade match la jodi a? Pèdi. Ah, se bon pèdi. Se bon pèdi. Lòt jou m te di w konsa, pou tèt Brezil talè w t ap manje mas radote. M di w m te wè kote w make Brezil ap jwe pou 31 fevriye. Ou ta pou ouvè kò w konn se manti di wi ba yo. Ay misye di la. Ay misye di la. Ouvè konn se Brezil ki te ka. Gen 31 fevriye frè. Brezil ale. Mwen yo make l. Brezil ale se yon regretman ki ye nan kè m paske se mwen menm ki te pou elimine Brezil, pou m te chanpyon sou Brezil. Wè si final la te fèt Brezil Ajantin, li t ap fè m pi byen. Bon Ajantin pa chanpyon. E pa m chanpyon. Ou pa t gad match la monchè. Ou pa met kranpon nan pye w. Lè Messi te fè tout gòl yo, m te la wi. E Messi chanpyon wi, Ajantin pa chanpyon non. Sa w di la? Messi se yon Ajanten li ye. Ou chanpyon. Ajanten, Messi yon moun ye. Ye tounen ye di, ye di, ye di, ye di. Sa w pa avè ye di? Yo, ou konnen se fanm ki manman nou. Ou pa ka pale fanm mal. Yon moun pa di w pale fanm mal. Genlè yo pa konn. M te ka fon ti M ap esplike w bagay. Wè, m toujou di w sa. Lè w gon fanm nan kay, kilòt fanm nan ou k pou achte. Savon pou li avèk yo tè ou k pou achte. Fab pou li avèk yo tè ou k pou achte. Tout bagay se ou k pou donk. Sa son lòt bagay ankò menn. Ou konnen depi w pa gen fanm, se tankou pa itil nan mond lan. Depi w gen yon fanm nan vi w, se yon pyès enpòtan li ye. Mèt pa itil. Lajan wi si w pa gen li si w pa anyen. Tande sa m ap di w la. Gen epòk ki rive, w al travay, pa vre? Fanm e depi si mache nan lespri. On ti pen diri, on ti pen kason, se kòman pou yo di, granmoun yo tan yo di yo, ou gwo la. Sa a vle di manje manje fanm pi gwo ke manje gason? E pa di di pi gwo pase manje gason, non, se pafwa w fatige menn. Garanti m ap ba w. Lè mwen fè manje. Kou la, depi nan fri a, m tankou bagay. Sa m tankou m avans bonè. Lè m mete nan goute ankò, m tankou m avans. Lè diri a pral toufe, m bon avans gwo diri. Se sa k ba gason fòs. E lè diri a fin gou manje di, gon jan, gon jan, gon keng keng, ou bon, depi w manje keng keng nan. Gate. Monchè, non, sa, gen fi k konn devwa, gen fi k konn devwa. Depi yo retire yon pla manje pou mari yo, toujou retire grate a pa se. On ti kiyè grate a pral mete a. E pa ti kiyè grate a pa monchè. Eske fi a renmen grate? Talè w tande fanm nan di konsa wi frè ki ta fè manje la ka grate grate a. Depi a pase kiyè a ou pa chòdi a kon ti grate. Sa va, sa va. Ou gen madanm lave kontan pou ou gen madanm lave kontan pou ou. Sou fason, lè nou bezwen lave rad nou, èske ou kwè lave? An m pa rete sa. Li etone m de w di konsa w kontinye di, kontinye di, kontinye di. Bon, lè fanm mwen mouri, m pa nan pwoblèm avèk fanm mwen, m pa nan, fanm, vye fanm, vye fanm nan, sou fanm nan, mwen, fanm nan m pa vle wè. Paske fanm nan fò w bay manje, fò w achte rad ba li. Non, e pa tout fi, gen fi ki travay tou menn. Fò imajine sa. E gen fanm baz, men pwoblèm fanm gen baz, li mete met ap travay, y ap gade sou pò la. A men sa vle di fanm travay. Ah! A men di laplipa non pou mwen, si w pa retire, si w di laplipa mwen, si w pa retire tout vye yo, mete tout bon yo non. Èske si pa egzanp ou pa travay, e fi a k nan travay, si w pa gen kay. Fanm nan pito di w konsa nèg, yo poko peye l. Osinon li di w konsa, oh, tike friz li. Li pran kòb la. Non, m ap di w. Ayiti, si yo pa peye w 15, 30, yo ka pase yon mwa, 2 mwa, yo pa peye w, men lè yo ba w, yo ba w tout lajan an plen. Paske, imajine w, Ayiti, ou ka peye yon kay, pou pi piti, 2000, 3000 dola. Epi, lè m di w 1000 dola, e pa dola deyò non. Dola pa nou an goud. Kounye a. Ou ap pale, pale klè pou m konprann. Wi, pou 15 000 goud. An ou peye. Nan nou peye la, se chak ane, pa chak mwa. Ou ka fin peye yon ane kay la, ou fè 8 mwa chita la, anviwon apre yon ti tan la w al travay, lè jis an 3 ane a rive ou gentan fè 15 000 goud ankò. Epi sèl sa m konnen ke se manje k ap sèlman k ap ba w pwoblèm. Bon, ou menm ak madanm ou nan kay la sèlman. Èske on kote diri pa ka plen vant? Afè pale m de madanm nan plim, afè pale m de madanm nan plim. Non, yon konparezon m ba ou. Non, ou pa gen madanm. Bon, depi ou pa gen madanm, ou ka rive di alò pou sigarèt ak yon tchatchi non. Ou tande sa m di w, sa m di w. 25 moun kleren m nan, sa li p ap janm kite menm, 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 menm. Depi ou wè m gen, m pale de m gon 25 pyas. M ale m pran 25 goud kleren, ha, monchè, la m ap damou atay jou. Sa li p ap janm kite m. Depi w wè m gen 25 goud mwen avèk gwòg mwen ya, sa p ap kite m papa. Tande sa m ap di w. On kleren k rele Bikoul. Yo tranpe, yo mete kleren 2 zewo, mete nan bwa bò sa. Anlè nèt. Wè maten an? Maten an m te gon ti bagay, lè m rive lakay la, yo mete m deyò. Pou jan m santi m ray. Apre ou pran kout bikoul, ou pran kout bikoul, epi ou fin ou rale yon pas sou li, met sou li ankò. Ou konn nèt monchè. Monchè, afè de pa m de fanm nan papa, kite ba, kite, mwen m pa nan syè fanm frè. Rete la, n ap, wè afè de fanm nan, ou menm ki pa renmen, mwen m renmen. Antouka, mwen te desann kòk nan Mwen, mwen, ale, m ale, ale, m prale tou papa. N ap pale de baz. Pa gen pwoblèm kolòn, afè m pale m de fanm la.